Depi w tande mesye dam yo bezwen rezidans konsa gade, yo damou! Yo lave veso, yo fè manje, yo fè zong, manmi, papi, baby. I can't live without you, you my everything, you know, m pa ka tann kilè m kòmanse travay pou m ede w avèk bil yo. Cheri se sèl ou menm mwen genyen. Baby I love you. Sa se lè rezidans lan poko tonbe wi. Hey. Depi w tande rezidans sa fin tonbe. From I love you to M pa konn kijan m te fè rankontre w sou wout mwen, se pa t sikonstans lavi, kijan m ta fè nan yon nèg kouwè w? Kiyès yon fanm kouwè w m ta genyen? Mwen menm! Anyway, si w panse konnen ke m pral chita la ap grate santi avè w, ou rive kote w prale. Sa w tande a, w fout fanm nan yon kout chòk. Ou bay nèg la yon kout chòk. Li pa menm konn kote w fè. Se nan dyòl moun l ap tande ke ou gentan gon lòt bèl ti zenzenn, ou gon bèl lòt grenn ti fanm, ou gon lòt bèl ti konpè k ap fè travay yo. Mezanmi, se youn nan erè ke moun ap kontinye fè, I mean, pafwa yo konn bon wi, yo konn bon, wi, yo konn bon, w ap jwenn yon, si w gen chans la, si w jwenn yon bon nèg, ou jwenn yon bon fanm, menm si l pa gen rezidans, ou vin ba l papye, men ki toujou gen rekonesan, men gen anpil ladan yo, heh. Anpil ladan yo. Se pa bon yo ye wi. Moun nan san konsyans, li pa menm panse ke ti efò ke yo fè pou ba l rezidans lan. Depi l fin pran ti bout rezidans lan, l di w, gade sa m te manje m pa t ba w, se lè sa l te wè w ou tou fat, ou tou lèd, ou pa menm prezantab menm. Kisa w panse m pral fè a yon nèg kouwè w, a yon fanm kouwè w? Machè, mèsi pou rezidans la. Alò, si l di mèsi, menm gen ladan yo. Yo pa menm di mèsi. Mezanmi, mè fon gon ti gratitude avèk yon moun ki ba w. Bagay sa li difisil a twouve. Si w jwenn yon malere, yon malerèz ki ba ou li, menm si w ta vle kite l, kite l nan bon sans. Pa kite l avèk imilyasyon, pa kite l avèk blese kè, pa kite l nan kite l lè w al pran bon zanmi l oubyen w al pran yon bon sesi. Pa fè tenten yo nan figi l. Anpil fwa nou pa renmen moun nan vre. Se ti rezidans lan nou renmen. Nou renmen rezidans lan epi kou n jwenn rezidans lan gade nou di moun nan, gade sa m te manje m pa t ba ou epi n tonbe ap fè yon pakèt bann demagoji nan figi moun nan. Ça ne se fait pas. Ça ne se fait pas. Antouka, mezanmi, lè moun di m foure bouch mwen nan twòp bagay ki pa regade m. Donk, se te jis yon ti pale de sa m wè, you know. That's it. M ale.